Mwen vin di ankò pèp ayisyen, batay ki la, konba k ap mennen la, Sena ki la, Chanm depite ki la, si peyi a p ap mache, ann gade, si n ta gade moun ki konpoze ekip senatè, depite ki anfas prezidan Jovenel jodi a. Ou pran Youri Latortue. Youri Latortue tèlman fè kòb nan premye 1 an Jovenel Moïse la, li konstwi yon fèm sou prè de 15 a 20 kawo tè. L ap fè poul, l ap fè chen, l ap fè kabrit, l ap fè kochon, l ap fè moun. Li pa konn. Sou do Jovenel. Jodi a l ap pwodwi. Alòske lajan yo te bay Youri pou konstriksyon inivèsite piblik Gonayiv la, y ap chèche l lan tout bwa Gonayiv, yo pa wè kote inivèsite a ye. Lajan yo te bay pou Raboto kòb Petwo Karibe, 5 milyon, yo pa wè kote l ye. Jodi a, nèg ki pi gwo chèf anti-koripsyon, se Youri Latortue. M al gade Sorel Hyacinthe, ki te gen ministè komès nan men l. Ministè komès kraze nan men l. Pa gen anyen. Gaz pa kontwole. Mache a pa kontwole. Pwodwi de kalite pa gen anyen ditou k fèt. Apre echèk Sorel Hyacinthe, l al nan opozisyon anfas Jovenel. Pou sove Ayiti, l al nan opozisyon. M ap gade pou podyab malere Arodon Bien-Aimé. Vye frè m, mwen konnen ki mizè n pase avèk Arodon pou l te fè kanpay. Jodi a li miltimilyonè nan peyi l. Li nan opozisyon. Arodon. Li pa janm pase wè kanmarad ki t ap goumen avèk li nan lakat. La a nou t ap goumen pou n wè kòman pou n jwenn soulye pou n met nan pye yo pou y al nan enstalasyon. Jodi a yo miltimilyonè, yo vin anfas, y ap bloke peyi pou pitit pa w, pou pitit pa m pa al lekòl. N ap gade senatè Evaluè Beauplan, Bobo Plan, ke tout moun ta di bon plan, alòske k transfòme tèt li an move plan. Nèg lwil la. Li fin mache vide lwil sou tout mòn pou l detounen atansyon moun sou 2 zan Privè l fè ap ranmase 50 mil dola ameriken nan charyo chak mwa nan èpòt la. Jodi a pi gwo lidè ki kanpe pou vin sove w se Evaluè Beauplan avèk 2 zan 50 mil dola charyo chak mwa. Y ap defann pèp. Ann al gade Rika Pierre k ap kouri nan tout vil Jakmèl avèk yon jeneratris sou do l li vòlè yo pa konn kote l pral avè l. Sou tout wout, moun Jakmèl di misye ou te vòlè l, vòlè l nèt, kenbe l nèt. Jeneratris ou, e pou ou li ye, al mete l lakay ou. Jodi a se yo m wè fè triyo, hein, se yo pèp ayisyen k fè triyo Plato Santral, yo di w se yo pou Nènèl, Kato te mawon. Paske Kato gen ti bagay kidnaping nan sou do l, li yon ti jan rale kò l. Lè w gade Youri, senatè doktè Kelly Sébastien, a vrè di li fon lwa li menm. Pandan 2 zan, pandan 2 manda, li fon lwa. Lwa sou edikasyon. Enben, jodi a, jodi a, mesye dam, pèp ayisyen, konba nan tout peyi, opozisyon ede gouvènman. Ann gade sa Guaido fè o Venezuela. Lè l wè pèp venezuelyen ap soufri, ebyen yo kreye yon delegasyon, yo chita pale, yo ouvri fenèt de dyalòg. Paske yo di fò yo sove pèp la. Ebyen w ap gade mesye sa yo, se jiskoboutis, yo di fòk se peyi a yo kraze, paske si yo pa kraze peyi a, y ap oblije rann kont. Ebyen se pou yo pa rann kont ki fè yo pran peyi an otaj, ebyen m mande nou jodi a, pèp ayisyen, eseye konprann manèv, jwèt, Youri Latòti mete avèk yon ansanm de lòt malfektè pou lage peyi a nan katchouboumbe, pou anpeche prezidan Jovenel abouti avèk vizyon ni, paske meyè bagay la, yon nonm ki vin nan eleksyon li pase se pou kite l pou nou evalye l, pou nou gade sa l te di l ap fè èske l fè l. Ebyen jodi a, mesye yo pran peyi an otaj, ebyen m di w pèp ayisyen, m mande w, m lanse yon apèl a ou menm, moman rive pou kòmanse kesyone mesye dam opozisyon yo pa rapò a sitiyasyon sosyal, ekonomik, mizè ke w twouve w jodi a.